Se paske m pare pou fè yo. Mwen gen kouraj la pou m fè yo. Mwen gen volonte pou m fè yo. Men m bezwen l. M bezwen l jan m te bezwen l lè m t ap mande l vòt la. Se konsa m bezwen l jodi a pou m fè refòm yo. Paske san li m p ap ka fè yo. Paske s on peyi kote gon gwoup ki fè menmiz sou li o detriman pèp la. E se pa sektè enèji sèlman. Se o fur et à mesure m ap pale a pèp la. Jodi a, men nan entèvyou sa, n ap pale de enèji a kounye a. Men nan anpil lòt bagay ke n ap gen pou n pale ankò. Anpil refòm ki pou fèt. Anpil kote moun ap peze souse, nou pral di yo, fon ti leve. Paske se wòl nou, se misyon sa pèp la ban mwen. Sa vle di se pa ke mwen te gon volonte an 2000, jiyè 2017, pou m te ba l manti. Mwen te gen vizyon, m te gon volonte manifès pou pèp la te gen limyè. E jodi a se pou sa ke nou wè avèk vitès ke m ale avèk ANACE k ap gen 2 zan an novanm. E m ap mande nou pou n ta kapab menm jan nou fè l avèk mwen, mande direktè jeneral ANACE a yon entèvyou sur l'état des lieux, pou l di nou egzakteman ki kote l ye nan refòm enèjetik, refòm sektè elektrisite k ap fèt anndan peyi a. Ann pran prezidan, ann konsidere ka Sogener pa egzanp. Sogener anonse apati de 28 oktòb la la, se lendi, yo ap an ripti, yo ap an mezi pou yo al distribye bay kouran elektrik. Paske pa gen kòb nan men yo, leta pa peye yo. Kijan nou pral fè pou n palye a sitiyasyon sa a? Èske gon yon palyatif ke nou prevwa e ke nou pap gen yon rasyonman de kouran ki bokou pli drastik ke jan li ye, ke jan l te ye deja? Gon desizyon politik ki pran, Wendel, ki pou di ke pou enterè leta, nou pwoteje l. Men pandan desizyon politik lan fèt, menm an tan de gè, lè pou fèmen yon gè, kòman ou fèmen l? Se sou yon tab negosyasyon. Ou dakò? Sa vle di, desizyon an pran, kontra l koupe. Sa m vle pou tout moun k ap gade m la klè. Pa gen kontra ankò ant Leta ayisyen e moun k ap pwodui elektrisite nan peyi a. M vle wè sa, mwen vle l klè nan tèt chak Ayisyen. Pa gen kontra ankò, pa gen afè peye moun 12 milyon dola pa mwa ankò. Sa fini. Li fini. M vle l klè nan tèt tout moun. Nan tèt e moun ki genyen kontra sa yo, e pèp la k ap tande m la paske se li m ap defann. Kontra sa yo, yo fini. Mentnan, lè yo fini, fòk tout moun vin sou yon tab pou konnen kòman, oke, pwosesis rezilyasyon an pral fèt. Sa vle di, se pa Sogener, ou pale de ka Sogener la, Sogener se yon ka espesyal. L'usine de Sogener, c'est l'usine de Varreux. Cette usine appartient à l'État haïtien. Se pou tout moun klè sou sa pou konnen. Ki, paske jodi a pa gen benyen kache non prit, se di bagay la jan l ye a. Izin nan se pou Leta l ye. Gon erè k te fèt nan jan kontra a te fèt la. Yo fon kontra de sèvis pou 5 an, sou tèt kontra de sèvis sa yo pran avnan 14 an. An 2008. Avnan 14 an sa pou fini an 2023. Mwen menm se pa djòb mwen. Se djòb moun ki fè dwa, dwa administratif, moun ki gwo, gwo save yo menm yo pral travay sou sa pou konnen kouman ke yon moun te kapab bay yon avnan sou yon kontra. Sou yon kontra 5 an ou bay yon avnan 14 an. Mwen pa fin fò nan sa. Se pa domèn pa m. Men gwo moun ki fè dwa yo nan lalwa, nan leta, leta gen moun ki konnen tou, yo pral chita pou yo diskite, e Sogener pral diskite avèk yo pou konnen kouman gwo erè sa fè fèt. Paske yon avnan, li reprezante 30 pousan de yon kontra. Sa vle di, pou ka Santral Varreux a, ou pale de Sogener ki di gaz ap fini le 28, m ap klè pou m di w, Leta, se li menm jiskaprezan ki otorize lè moun ap kòmande gaz, li otorize pou kòmande gaz yo. Mwen konnen EDH avèk ministè finans, yo pral travay pou konnen kòman pou yo kapab founi operatè a, paske aujourd'hui Sogener est un opérateur, ce n'est pas un propriétaire. Sogener n'est pas le propriétaire de la centrale de Varreux. Cette centrale appartient à l'État haïtien. C'était une centrale construite en 1979 par l'État. E se mèt. la Commission de modernisation des entreprises publiques, ke m mande dokiman sou li. Yo pa janm kab remèt mwen dokiman e yo di m non. Nan antrepriz piblik ke ki te pase nan modènizasyon yo, Varreux pa t ladan l. Yo te fè Minotri Dayiti, ke Leta gen 30 pousan ladan l jis kounye a, paske se lalwa. Leta pa ka vann izin nan a 100 pousan. Antrepriz la deja 100 pousan. Siman Dayiti, Leta ayisyen gen yon pousantaj ladan l. Teleco, ke Leta ayisyen vann Natcom, li gen 40 pousan ladan l jiskaprezan. Men pou la centrale de Varreux, les centrales de Varreux, paske fò n klè, se pa yon sèl santral non klè. Gen Varreux 1, gen Varreux 2. Mwen konnen ke gen yon Varreux 3 ki se petèt de gwoup sou mobilèt ke yo antre avèk yo anndan izin nan. Mentnan, rès kijan sa pral fèt antre, paske nou pa nan lagè ak pèsonn, antre Leta ayisyen e Sogener pou ke transfè izin nan fèt, mwen pa antre ladan l. Mwen menm misyon pa m se pwoteje enterè pèp la. M fini deja misyon pa m nan. Kontra yo, yo koupe. Deyò a, moun yo konprann ou ankò entèprete mezi sa yo, Mesye le Prezidan, kòm de desizyon politik. Alò, se yon desizyon politik, lè Leta kanpe l ap peye 12 milyon dola pa mwa pou yon popilasyon ki pa janm jwenn sèvis la. Se yon desizyon politik li ye. Bon, se yon desizyon politik paske pèp la te vote m pou m vin pran desizyon difisil pou li. Bon, mwen menm, mwen pran responsabilite m fas a nasyon ayisyèn nan, fas a pèp ayisyen an, mwen pran desizyon sa nan non l. Kontra yo, mwen koupe yo. Èske w pa pran desizyon sa yo two ta, Mesye le Prezidan? Gen moun k ap di ke vous vous êtes mis aux côtés du peuple haïtien trop tard, pandan ke w akile, pandan ke anpil sektè ap mande pou w kite pouvwa a. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Si pèp la te ban m pouvwa, gen bagay li mande m. Men gen bagay tou kòm chèf deta m pa t ka di l si m pa t pare pou m di l yo non. Gen bagay m pa t ka fè si m pa t pare pou m fè yo. Èske w wè avèk ki asirans jodi a ke m di l mwen koupe kontra? Men se pou li m koupe kontra. Kisa m ye? Je suis un élu du peuple. Je suis là pour servir le peuple. Mwen vin la se sa m vin fè, m vin sèvi l. Sa vle di si mwen wè, se pa kontra sa sèlman non ki koupe. Se jisteman kesyon nou pral poze w la, Mesye Prezidan. Oh, men se si. Gen moun ki di ke nou pale de konpayi k ap vann kouran a Leta. Èske nou dwe atann nou a dòt mezi nan menm sans lan? Piske gen anpil detouneman, koripsyon, gagòt k ap fèt nan plizyè lòt antrepriz, anfen, dans des entreprises de l'État menm. Èske nan yon lojik de, m ta di de rasyonalite, èske w ap panse a pran de desizyon nan sans sa tou? Ban m reponn ou kesyon an senp. Te gen yon kontra pou siveyans fwontyè, pa vre? Ki pou te fè nan 10 an pou Leta peye 220 milyon dola, a rezon de 22 milyon de dola pa ane, epi pou Leta te bay 0,07 pousan sou resèt dwanyè total la, se yon jan ki pou te pèmèt ke nou al rekipere kòb n ap pèdi sou fwontyè a. Lè mwen apre 2 zan edmi, pèsonn pa ka montre m kote m ap jwenn lajan an, kote kòb k ap antre sou fwontyè a, m wè bagay la se pa anyen k ap amelyore ladan l. Nou deside tou, nou di kontra sa a, nou koupe l. E nou kòmanse travay, se pa konsa nou rete nou di nou koupe l epi nou p ap fè. Nou kòmanse travay pou refòm fèt nan dwàn peyi a. Paske, kòman pou rive pou konprann ke dwàn ann Ayiti, sistèm enfòmatik li a pa konekte avèk, pa egzanp, pa gon pòtal, pa gon pòtay pou ant dwàn dominiken e dwàn Ayiti. Sa vle di tout peyi ki nan gwo enpòtasyon ak Ayiti yo, pa gon pòtay kote pou kominikasyon yo fèt an tan reyèl. Men ou konnen ke nou gentan siyen yon akò tou avèk ladwàn dominikèn. Gon akò ki siyen, ki pou pèmèt pou nou mete sistèm pa nou an an eta paske nou gen yon pwoblèm. Sistèm ki enfòmatik ki jere dwàn nou an, li dezyèt. Sa vle di fò nou fon yon upgrade sou li ki pou pèmèt ke jodi a sistèm sa a, nou kapab liye avèk, pa egzanp, m pran dwàn dominikèn kòm egzanp, men gen lòt, paske pa bliye Ayiti est membre de l'Union douanière internationale. Sa vle di nou menm, kèlkeswa dwàn ki sou latè, ladwàn Ayiti ap kapab rete konekte avèk li. Men se sou sa nou n ap travay. Men nou konnen sa tou, se de bagay ki pa pral fè moun byen. Paske lè ou konekte ak yon sistèm, nèg la achte yon pwodui, pa egzanp, pou 20 goud, li pa ka deklare l 10 goud. L ap oblije se 20 goud la li koute a, de paske ladwàn ann Ayiti ap konnen depi kote l achte l la. Se de refòm ki difisil, men yo pa enposib. E se sa k fè, lè nou kòmanse pa sektè enèji, nou di sektè enèji a paske se yon emoraji ke l ye. Poukisa se sektè enèji? M vle pou nou konn sa klè. Se paske sektè enèji an, premyè refòm k ap fèt yo, se ladan l. Paske la création de l'ANACE, avèk mizanplas enstitisyon sa a, vin fè ke sektè sa a, se li menm ki an vi. Paske ann pran egzanp. Pou nou mete 565 megawat, se sa m wè ke bezwen peyi a tout antye, se sa m gon rapò ki di ki pou peyi an limen, nou bezwen 2 milyon 400 mil dola pa megawat, sa vle di pou enstalasyon, e n ap pale de sistèm ibrid, gaz natirèl, solè, pou tout peyi a. Lè nou fè kalkil la, se yon bagay k ap vini 1 milya 356 milyon dola pou tout peyi a. Plis kounye a, ou pral pale de rezo metwopoliten an e rezo pitit komin yo ke nou te gentan pran yon lòt prè 150 milyon dola. N ap pale danviwon 1 milya 500 milyon dola. Men ofinal pou 3 kontra sa yo, lè yo fini, ou konn konbyen kòb Leta ayisyen li t ap koute Leta ayisyen? 2 milya de 2 milya e kèlke dola. Paske gen pati gaz la ke nou poko kalkile. Men anfèt, se l ap pi wo ke 2 milya de dola. Men lè 2 fim prive fin antre kòb sa, epi Leta a rete, peyi a rete nan menm fènwa. Mentnan se pou sa nou chita sou refòm ANACE a, ki li menm pèmèt nou kapab ale de lavan, ki pèmèt nou fè refòm sa nan sektè enèji a, ki di nou ke kontra yo ce sont des contrats léonins ki pa nan avantaj, ki pa nan enterè pèp la, ki pa nan enterè Leta ayisyen, nou pran desizyon nou pran. Sa vle di mentnan, m vle pou tout moun ankò, sa klè nan tèt yo, pa gen ankenn izin prive moun. Ankenn antrepriz prive ke Leta nasyonalize. Alò, moun yo estime, anfen, se pa ke n ap reprann pawòl nou, men gen dè kesyon. Gen dè moun ki panse ke w ap retire kontra nan men yon seri de moun pou transfere nan yon lòt kote, sa vle di ke w vle pwoteje yon kategori e w pa vle pwoteje paske gen enterè di w nan kanpay nou. Donk, gen yon seri de moun ki jiskaprezan ap benefisye de pwoteksyon prezidan Jovenel Moïse. Bon, antouka, se yon trè bòn kesyon. Pèp la la l ap gade m. Depi fèt, bon, se chèche m ap chèche, fè m konnen ki kontra ke yo konnen ki pa respekte enterè de Leta, y ap wè nan semèn nan ap gen bòn nouvèl. Fè m konnen kiyès yo ye. Ann pale de franchiz yo kounye a, Mesye le Prezidan. E genyen sipresyon de franchiz, m ap di total, suivan nòt sekretè deta a la kominikasyon an te voye sou rezo yo, rezo WhatsApp patikilyèman. E gen moun ki estime ke sipresyon de franchiz yo s on atak an règ fwontal a legliz katolik jodi an ki mande pou w ale. Donk ou siprime franchiz yo pou ka reponn a legliz katolik k ap mande pou kite pouvwa a. Mwen fè klas mwen primè m Otodinò kay frè. M s on je jeune homme d'église. Sa vle di, e relasyon m avèk plizyè wo plase nan legliz, li kòdyal. Kòman, fò nou, peyi a, se bagay sa yo fini Ayiti, nan antagonize de moun, antagonize de enstitisyon, epi kòman pou fè Leta, paske il fo sa, sa se, m pale de relasyon pèsonèl, mentnan ann al nan relasyon enstitisyonèl, fòmèl, antre Leta ayisyen e Leta di Vatikan. Dayè se te premye eta ki rekonèt endepandans nou an 1860. Sa vle di, se nò, jodi an kòm prezidan, nou menm pou m di w ke nou genyen yon rekonesans istorik anvè le Vatikan. Paske se premye eta o monn ki te rekonèt endepandans nou. Kòman pou jodi an gen moun ap chèche pou antagonize prezidan an avèk legliz pou di ke mwen menm ki gen yon pwoblèm pèsonèl avèk legliz? Nou pa, kòman pou nou rete pou ta di ke mwen mande koupe franchiz legliz? Ça n'existe pas. Nou pa, dayè m pa konn èske nou li rezolisyon an, nou li l pou nou konprann ke jodi an pa gen afè koupe franchiz legliz ki gen yon estati patikilye pa rapò a franchiz li genyen, ça n'existe pas. Mwen vle pou nou konprann afè franchiz la byen. Peyi a pandan prèske 30 dènye ane yo, Leta est pris en otage par un secteur mafieux e ki itilize manipilasyon pou fè sa w wè k ap fèt la la nan peyi a jodi a. Sektè mafye sa a, se pa li menm, se pa se ki rele sektè prive non. Non, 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 non. Au niveau du secteur privé haïtien, il y a des gens de bien. Des gens qui respectent leurs redevans, ki peye Leta, ki fè des moun de bien. Men anndan sektè mafye sa m di w la, ke m pa konsidere l kòm yon sektè prive, mwen konsidere l kòm yon sektè de rapas ki la pou fè sa sèlman, destabilize peyi a, pou peyi a toujou an tibilans, yo menm pou y ap fè kòb yo. Se yo menm ki monte tout yon mafya. E dayè fò m di li, lè nou wè rezolisyon an pran, pa pral gen lòt nouvèl, nou va tann yo dans les jours à venir. Ki sektè y ap konsène? Ah, yon anpil Wendell Moral. Sa vle di, ban m di w, sa vle di, lesansyèl nou menm, se machin nan te pran tan pou l derape. E kesyon ke w te poze m nan, m ap pwofite di pèp la, machin nan pran tan, li pran 2 zan 8 mwa. Men jodi a li derape, machin nan p ap kanpe. Li p ap kanpe sou, paske si n sonje m te di l, le 4 septanm 2017, m te pale de 5 pwoblèm peyi a. Jodi a mwen wè tout kalite sa k ap di. Men nou menm, sa ki enterese nou, se pa rete pou n fè de sopoudraj, fò n ale dirèkteman pou n defann enterè pèp la, enterè peyi a. Ann ale nan afè franchiz la. M pran yon pwodui nan afè franchiz la. Ke ou genyen yon pwodui fème, ke ou gen pa egzanp 5 moun ki kòmande l, ki kòmande pa bato. M pran asye pa egzanp. Ki enpòte. Ki enpòte. Mwen voye fè yon ankèt, lè m gade rezilta ankèt la, men yon ankèt de teren, al pran pri tòn dasye pa. Lè m gade rezilta a, konparezon pri yo, gon sòt de debalansman nan pri. M mande sa k pase. Kòman pou yon moun ap vann yon tòn asye diferan 50 dola pa rapò a lòt? E tout moun achte menm kote. E se lè sa a nou kòmanse fè yon ankèt, sa m di a pa gen petèt 1 an edmi, pou n al gade poukisa sa konsa. Lè nou gade nou wè gen de enpòtatè, lè yo enpòte, yo enpòte pou de moun ki gen franchiz, epi fè sa ki kòmande an franchiz la, nou pèdi wout li. Sa vle di nou pa rive jwenn trasabilite l. Sa vle di se fè sa a k ap fè yon konkirans delwayal avèk lòt moun ki yo menm respekte lalwa, peye taks yo nòmalman. Fè sa a se li menm, e akoz de kisa? Akoz de yon franchiz ke yon moun genyen. Men èske jodi a nou ka di lè nou fè vle fè fas a sa, nou ka rele l se atak n ap fè kont yon gwoup pa rapò a yon lòt? Non. Okontrè, mwen menm mwen di li, pou byenfè ke legliz fè pou peyi sa a, m vle pale de legliz katolik, edikasyon, an matyè de moralite, tout sa ke legliz fè pou, kòman jodi a pou mwen menm kòm prezidan, epi se sa m ta rete m di, pou m pa pral antre nan bra de fè ki pa ta pral mennen peyi ankenn kote. Dayè fò m di nou, sa yo pa mennen nou, nou wè se li m ap preche depi jou 1. Nou pa ka antagonize peyi a. Peyi a pa divize, li dechire. Kounye a nou rive nan yon sitiyasyon se kout bout. M pa gen franchiz nan men w. Ke ministè finans te ba ou, se rakèt ou t ap fè avè l, nou koupe l. Kèlkeswa moun nan, nan kèlkeswa sektè ke li ye, nan kèlkeswa pouvwa ke li ye, ke l nan pouvwa egzekitif, lejislatif, jidisyè, ke w nan kèlkeswa franchiz, se rakèt ou t ap fè avè l pou fè pri machandiz, ou mete dezekilib ladan l, nou koupe l, li pa egziste ankò. Men ou di tou gen de sektè, gen de zòm dafè ki kontwole pa egzanp ladwàn. E moun sa yo ta pwòch ou. Antouka, se, ban m reponn ou sa. Un président qui se respecte ne peut pas avoir d'amis. Un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Zanmi m jodi a, se pèp la. Se li ki te ban m pouvwa. Sa, m ap, pou m ba w li, kounye a pou m di w, lè w di m ke de la dwàn se pou moun. Direktè sa m mete a la, m ap ba w yon anekdòt sou li. M ta pral pati, m pral nan Nasyonzini. Mwen rele misye pou m konprann ladwàn. M fè misye chita, misye fè 2 zèdtan l ap pale. M ap pran nòt. M ta pral nan Nasyonzini, m di w, se an septanm 2018. Lè misye eksplike m dwàn nan, m vin konprann se yon sèl jan pou n sove ladwàn ann Ayiti, se yon refòm ki pou fèt ladan l. Paske misye di m ke sa, lè m pran 2 zèdtan m ap pran nòt, ke bagay la grav anpil. Lè m konprann nan sa misye te di m. Anvan m pati, mwen rele minis de tutelle ladwàn nan, m rele sekretè jeneral konsèy dè minis lan, nou fè yon arete, mwen nome misye pandan m ale. Sa vle di m siyen epi m ale. Misye pa t menm konnen si se li ki direktè ladwàn. Ou gen dwa te fè yon entèvyou avè l, si l vle ba w verite. Se lè yo rele misye pou yo enstale l. Misye mande, se mwen ki direktè? Misye pa konnen si se li ki direktè. Sa vle di, mwen pa gen pèsonn. E pa t gen bakòp palmantè, e bagay konsa? Mesye Romel Bell, mwen di w ke mwen rele, paske mwen chita pou kont mwen, pou m t ap chèche kiyès ki konn dwàn, paske se jisteman sa w te di a, depi w rale yon moun pou w mete l direktè, se moun yon moun li ye. Ça a été un choix du président de la République. Mwen fè l, e jodi a, misye, fò m di li refòm n ap fè a, trè timid, san ke misye pa fè bwi, misye kolabore avèk antite ke nou mete k ap travay pou fè refòm global, gwo refòm ke nou bezwen fè nan, paske pi gwo pwoblèm peyi a an matyè de d'entrée d'argent, se fuit ki gen nan dwàn nan. Tout moun ap pale de fwontyè. Men donk, se pa fwontyè sèlman. Dwàn nan gen pwoblèm tout kote. Sa vle di se pou sa, se pou nou manyen nan tout estrikti, e se sa k ap fèt la kounye a. Se yon jan pou nou mete yon sistèm ki byen etabli, menm jan ak tout peyi, jan ladwàn kontwole, sa vle di s'il le faut pou gen des scanners atravè antre pò yo. Dayè, m konnen yo pale de sa tou, ki pou fè ke lè konntenè vini, se pa de verifikasyon fizik k oblije fè l pase nan yon scanner pou konn tout sa anndan konntenè a. Tout refòm pou nou fè ki pou pèmèt pou dwàn nan vin pèfòman, n ap fè l. Monsieur le Président, ou prezante plus d'une fois le peuple haïtien kòm zanmi w, ou di w pa gen zanmi, si w gen zanmi se le peuple haïtien, e ou di w aux côtés du peuple haïtien. Mizapa drapo yo k la, ki se senbòl Leta, ou menm tou ou senbolize Leta, pèp la, li genyen Leta kòm zanmi, alò ke pitit li pa ka al lekòl jodi a, l ap fè fas a ensekirite, li pa ka manje. Èske ou pa rekonèt Jovenel Moïse, vous-même, lorsque vous vous regardez dans une glace, comme un très mauvais ami du peuple? M ap tou di w li, kòm chèf deta, m asime tout mizè pèp la. M asime tout privasyon l. M asime tout sa l genyen kòm fristrasyon. Men kòm chèf deta tou, m ap di w li, m asime pou refòm nan mwen kòmanse jodi a. E se li m ap kòmanse fè la. Pou ke sa w sot di m nan, timoun sa yo ki fini lekòl, ke ministè komès fon konkou pou yo, li gen 3000 dosye k enskri, sa vle di 3000 plan dafè, e jiri a ki pa t gen nenpòt ki, te gen de moun kòrèk ladan l, chwazi 150 pou yo te prete yo ant 250 000 goud a 2 milyon goud. Mwen menm, mwen t ale nan Triyonf le 10 oktòb 2018, m fè yon bèl diskou, an pansan ke sistèm nan, sistèm finansye pral prete yo kòb. Pandan m ap pale avè w la, se 8 ki jwenn kòb prete. Jodi a, m pran desizyon pou ke anndan LONA, gen moun, sa vle di prèske 75 pousan kòb prè e plasman LONA, 75 pousan nan men mwens ke 25 moun ak enstitisyon. Rès 25 pousan nan men prèske 40 000 moun. M pran desizyon jodi an pou m di ke enterè ki ta 3 pousan yo, fò LONA atravè sikilè Bank Santral ajiste yo a 20 pousan. 17 pousan an, se pa, nou pa sible pèsonn. Se pa pran nou pral pran l pou n di l nou al mete l nan sa k pa sa, nou gentan evalye l la prèske anviwon, dizon, plis de 800 milyon de goud. Timoun sa yo, apati de semèn pwochèn, m pran desizyon pou ke menm LONA sa a, ki prete 75 pousan kòb li ak plasman l bay 25 moun ak enstitisyon, 150 timoun sa yo fò yo jwenn lajan an. Paske apre 12 mwa, m ap pale de yon pwogram ke petèt m kwè nou konnen ki rele PAPEJ, ki te gen 150 plan dafè. Lè m mande rapò a, m rann mwen kont ke rapò sa a, se 8 moun sèlman ke yo bay kredi ladan. Gen 142 yo pa jwenn kòb. Se pou sa, lè w pale m de mizè pèp la, de privasyon, de ensekirite ke l ap viv la, mwen di w kòm chèf deta m asime l. Men kòm chèf deta, sistèm sa a, sistèm peze souse a, jodi a kòm chèf deta m pran angajman, jan m te pran l devan l nan kanpay elektoral la, mwen kòmanse. E mwen eskize m ankò devan l, pou m di l ke m pran tan. Se li k souvren. Pèp la se li k mèt pouvwa l. Pouvwa k nan men m nan m pa ka kenbe l pou toutan. E pou li l ye. Lè lè l rive pou m ba li, remèt li pouvwa l, se remèt li pouvwa l, pèp ayisyen. Men, jodi a, pozisyon kote l mete m nan la tou, pa gen pèsonn k ap pran l pou fè manipilasyon nan tèt li, pou fè l konprann ke mwen l te chwazi, ki sot nan zantray li a, m vin kont li jodi a. Se pou m di w ke jodi a, desizyon sa yo m ap pran, m pa t konn pale. Jodi a, m pran desizyon pou m di tout sa m ap fè. Pa egzanp, PAPEJ la, timoun k ap tande m la yo, se prèske 150 antrepriz, wi, ke yo monte legal, ki gen prèske 700 timoun, jèn timoun ki sot nan inivèsite briyan, ki yo loreya, sa vle di nan konkou a se 150 premye yo. M ap di yo, apati de semèn pwochèn, gen moun ki pral kontakte m pèsonèlman pou yo antre e m ap mande yo lè konsa pale sou rezo sosyo. Pale pou yo rive nan zòrèy mwen. Si pa gen moun ki, si nou rive, ann di samdi pwochen pa gen moun ki kontakte nou, pou m, pou yo rive nan zòrèy mwen pou m tande yo. Pou m tande ke moun pa kontakte nou. Ki pou pèmèt ke 142 pwojè k rete yo, yo finanse. Men ak ki kòb? Avèk enterè ke nou ogmante sou 25 antrepriz avèk moun ki gen 75 pousan pòtfèy kredi LONA nan men yo. E direktè LONA a la, l ap tande tou. Lajan sa a, menm lè premye mwa enterè a l poko touche l, paske m konnen se apati de premye novanm ke to denterè ki ogmante a, li ap efektif, l ap oblije nan fon LONA a pou jwenn yon kòb ki pou pèmèt nou finanse jèn sa yo, epi ofiramezi ke enterè a ap monte, n a ranplase kòb la. Ban m fè kesyon m nan pli dirèk, Mesye Prezidan, ki lè lekòl ap relouvri nan peyi a? Paske le peuple haïtien, pour vous répéter, li gen yon gwo zanmi ki se ou menm, ki se chèf deta. Lekòl, se li menm ki fiti tout yon nasyon. Menm an tan de gè, gen de kote yo fè de espas menm pou gen yon sirèn lè yo bay li pou timoun yo pou yo antre. Men sa k ap pase a, mwen klè pou m di ou ke lè nou ap sibi nan peyi a yon geriya ibèn, Leta o pli wo nivo pran chaj pou nou kapab kontrekare geriya ibèn sa a. Paske fò n pa bliye, nan lari a, genyen moun ki ap manifeste pwoblèm reyèl yo. E nou menm nou tande yo. E se pou sa ou wè se moun, e se moun sa yo, se yo k fè ke nou pran kouraj nou a de men pou nou pran desizyon n ap pran yo. E desizyon ke nou pa t konn kominike sou yo, nou deside kominike sou yo kounya. Men m vle pou w konprann tou, nivo gwoup ame ki gen nan peyi a, li ensoutnab. E se pou sa, o nivo lapolis, n ap travay pou ke gwoup ame sa yo, nou rive kontni yo pou serenite tounen nan peyi a, pou lekòl, sa w sot di a, ka ouvè atravè tout peyi a. E m vle pou enfòmasyon pa w pou m di w, se pa nan tout peyi a lekòl pa ouvè. Mwen vle sa klè. Gen anpil depatman nan peyi a ke lekòl ouvè. E menm nan depatman Lwès la, gen plizyè kote lekòl ouvè. M vle pou sa, pou tout moun konnen l. Men, nou menm, zòn metwopolitèn nan, avèk sètèn grann vil nan peyi a, ke lekòl poko fonksyone nan yo, n ap travay, dayè, nou sot fè yon kokennchenn reyinyon de sekirite avèk le Haut État-major de la police, sa vle di le CSPN, plis minis enteryè, minis jistis, le premye minis e les directeurs départementaux de la police nationale, les délégués départementaux et les commissaires du gouvernement des 18 juridictions du pays. Poukisa rankont sa a? Se egzakteman pou te pote repons a kesyon ke w sot poze a, paske nou ap bat pou nou kreye yon sinèji antre 3 otorite lejitim sa yo ki la pou asire sekirite peyi a, pou yo menm pou yo pran responsabilite yo pou timoun yo, yo ka retounen lekòl kòmsadwa nan tout peyi a, men m vle di l ankò pou nou ke se sètèn grann vil ki pa gen lekòl nan peyi a. Prezidan, anpil kote nan peyi a. Prezidan Moïse, pale nou de demann sa a ke w ta fè a peyi Etazini pou ta voye yon èd alimantè bay peyi a. D'abord, la question, est-ce que c'est vrai? Est-ce que vous avez fait cette demande? Dezyèmman, yo pale de lojistik. Gen moun ki entèprete l kòm yon demann ou fè pou blan ta vin debake nan peyi a pou garanti sekirite, e ou ankò pou ta ranfòse sekirite w. Kisa k genyen de vrè ou de reyèl nan enfòmasyon sa a? Bon, kesyon an se yon kesyon ki gen plizyè volè. Bon, ban m reponn ou premye volè a. Èd alimantè. Èd alimantè la. Ban m di w li, wi, atravè ministè Afè etranjè, le ministre des Affaires étrangères a écrit à son homologue américain, ok, pou l di l ke fas a kriz sosyopolitik ke peyi a ap konnen an, li pral debouche, nou prevwa ke li pral debouche, paske dirije, kisa l ye? Se prevwa. Li pral debouche sou yon kriz imanitè egi, nou gen tan antisipe pandan nou menm n ap fè efò pa nou. Pa egzanp, nan 2 semèn ki sot pase a, nou distribye atravè tout peyi a 80 000 sak de ri, de rasyo sèch alimantè. Nou ouvè 153 restoran kominotè e n ap kontinye ouvè restoran toujou nan plizyè zòn kote moun ki pi fèb yo ap viv atravè tout peyi a, ke m kwè y ap travay pou yo, FAES gen pwojè pou kontinye ouvè, men nou gentan genyen plis de 100, yon santèn de restoran k ap mache deja. E nou fè distribisyon, ou te wè l nan Lagonav, ke nou te fè distribisyon manje, e nou ouvè 2 restoran sou Lagonav. Sa fè ke nou menm nan bò pa nou, se pa ke nou mande èd imanitè, nou pa kòmanse travay. Nou kòmanse travay avèk lè mèg resous ke nou genyen pou nou vini an èd a popilasyon an. Ou wè ke gen de kwizin mobil, malerezman nan mouvman sa yo ki fèt la, gen anpil kwizin FAES ke des endividi mal entansyone, loudman ame, t ale yo tire sou yo, ki andomaje yo. Men, anfèt, nou ap kontinye pou nou kapab pote èd nou bay popilasyon an. Men se pou sa ke nou mande èd imanitè la tou, ki kap pèmèt ke jan nou kòmanse fè l la, paske fò m di atravè meri yo tou, nou sot ouvè dè travo a wot entansite de mendèv, mwen konn kounye a se nan faz ke premye minis lan di m sa, e ke l ap travay pou kapab kòmanse fè pewòl yo. Nou te kreye prè de 70 000 anplwa tanporè sur les régions au total, e atravè delegasyon yo, atravè meri yo, mwen konnen ke se yon pwogram ke n ap wè kouman n a fè disi petèt nou fin peye premyè faz sa pou n wè si n ta kapab mete yon lòt pwogram konsa ankò sur pye. Nou menm n ap travay pou nou vini an sipò avèk moun ki pi fèb yo. Men sa pa t anpeche nou mande yon èd e nou kwè ke mwen gen repons ke Ameriken yo reponn alafimativ. Yo pre pou bay kout men an. Men ou pale de lojistik lan kounye a. Lè ou mande yon èd, sòs pwason an konn pi chè ke pwason an. Paske lè ou mande èd la, se yon èd imanitè ki akse sou pwodui alimantè menm. Ann ta di ke èd la ap soti epi se ou ki pou peye transpò ayeryen pou pote l vini. Se ou ki pou peye transpò maritim ki pou pote l vini. Èd la ka koute w pi chè wi ke nou menm, nou menm nan tèt pa nou, nou te klè sou li pou n di, lojistik ke n mande a sa se youn, men dezyèmman, m pa t tande moun, pèsonn te di anyen non. Lè siklòn Matye, lè ameriken yo te vini avèk èd nan siklòn Matye a, se pou kont yo ke yo te vini? M poze w kesyon an, mwen m ta renmen pou w reponn mwen, pou w di m èske lè siklòn Matye, ameriken yo te vin ede nou, ak kiyès ke yo te vini? Paske èd la lè yo vin ba ou l, se yo ki distribye l. Sa vle di kòman, men lè yo fini sa yo fè? Y ale. Sa vle di e moun yo te rete isit. Prezidan Jovenel Moïse, èske w konfime ke ta gen des snipers an Ayiti? Ban m esplike w kisa yon sniper. Yon sniper se yon fòmasyon, nan lapolis nasyonal gen des snipers. Gen de moun ki antrene ki pèmèt ke lè gen de ka. Bon, la n ap pale. Donk, tande, atann.